disparèt boul la pou ou nan do w. Èske w la ansanm avè m? Jezi Kris ap delivre w. M wè Bondye ale avè m nan fanmi w. M wè gen yon ti gason, jèn ti gason. M wè Jezi Kris vle delivre l. Paske m gade m wè, m gade pwoblèm ke m wè l genyen. Li gen yon pwoblèm de sèvo. Paske m gade m wè l lekòl. Yon jèn ti gason, m pa konn si w konn, men ou gen pitit gason. Li gen yon pwoblèm. Èske timoun ou yo la? Èske timoun ou yo la? Yo pa la. Ou te vin avè yo yè swa. Gen yon jèn ti gason, yon jèn ti gason nwa. Li gran twotè. M wè Jezi Kris ap rezoud yon pwoblèm sèvo pou li. Èske w la ansanm avè m? Jezi Kris ap rezoud pwoblèm ki nan do w la, paske boul ki nan do w la ap disparèt otomatikman pandan m ap pale avè w la. Jezi Kris ap rezoud pwoblèm sa pou ou ansanm avè m. Èske w la avè m? M pale de yon moun ki fèt an, m wè se out 1992, mò poko parèt. Out 1992. M pa rele tout moun sa yo, nou pa, èske w ap, m sonje m te priye pou ou yon fwa, pa vre? Ya, m sonje m te vin la m priye pou ou yon fwa. Gon mirak k ap fèt pou ou nan mwa sa. Èske w ap tande m? Nan mwa septanm nan gon mirak pou ou. Paske m wè gon pòt k ap ouvri pou ou. Bondye ap debloke lavi w. Èske w avè m? Men pwoblèm ki genyen, èske w ap tande m? Marabashakata. Lebro. Egzakteman, se ou menm ki gen pwoblèm nan pye a. Paske se sa Senyè a di mwen. Se ou ki gen pwoblèm nan pye a. Elavashetalaba. Bondye ap gen rezoud yon pwoblèm anba ti vant ou pou. Ou konnen w gen pwoblèm nan? E tankou son bagay ou santi k vle tonbe. Jezi Kris ap disparèt li. Mete nan men l. Bondye renmen w anpil anpil. Maso pradige chandeleve. Gon moun, èske w ap tande m? Mwen gon moun ki te pran nan yon aksidan. Se ki, se kisa l ye w? Ti sè m. Se ti sè w, li te pran nan aksidan. Men aksidan m wè l te pran, m wè se yon espri lanmò ki te relache sou li pou l te ka mouri. Men erezman Bondye epanye l de aksidan. Men m wè ti sè w se anba pwoteksyon divin. Men la sèl choz m wè l bezwen antre nan Bondye. Paske, èske w tande m? Li bezwen antre nan Bondye paske gen anpil neglijans. Paske Senyè a di, si l pa antre pwofon nan li, m wè ènmi ap etenn lavi l. Èske w ap tande m? M wè ènmi ap etenn lavi l. Paske m wè gen yon lòt aksidan k ap vini nan zòn k ap 22 novanm, nan yon entèval 5 è de laprèmidi, pou etenn lavi l. Men m wè si l antre nan Bondye, l ap epanye de lanmò sa. Paske Senyè a vle fè dè choz a mèvèy. M wè w ap kriye paske m wè yon dlo nan zye w. Espirityèlman, kisa w genyen? Kòman fwaye w ye? Èske w marye? Ou poko marye. Sa vle di menm w gen yon dlo, poukisa k fè w ap kriye? Èske egzakteman sa m di w la verite? Kisa k fè w ap kriye? Hum? Ok. Barabache. Ou bezwen pou Bondye vizite fanmi w. Gen anpil relasyon ki pa mòde. Silans silvouplè, gen anpil relasyon ki pa mòde. Relasyon, relasyon pa mòde, relasyon pa mòde. Bondye vle bon stabilite. Ou di m ou pa marye, menm wè w gen moun nan vi w. Ou gen moun nan vi w, yon moun santimantal nan vi w. Pase m wè w gen moun nan vi w, pase pandan m ap pale a m wè sa. Men m wè moun sa vle al trè lwen avè w. Pase m wè n ap marye ane pwochèn. Wi, m wè n ap marye ane pwochèn. Nou fè plan oubyen nou poko fè plan? Si nou pa fè plan, m ap fè l pou nou. Pase ane pwochèn w ap marye. Nou fè plan. Nou fè plan. Ane pwochèn, si Dye vle, Bondye ap marye w. Amèn. Jodi a, m priye pou delivrans ou. Ke Senyè a delivre w. Apati de jodi a, m priye pou lavi w. Lavi w pa menm jan l te ye ankò. Dans le nom de Jésus. Marabashakat. Sèvant, Senyè a delivre w. Se li delivre fanmi w. Marabashekete. Ou te gen yon gran destine men w rate anpil bagay. Paske moun nan fanmi w sèvi lwa. Yo kwè nan bagay lwa. Akoz bagay lwa vin detounen lavi w. Senyè a vle fè des choses à merveille pou lavi w. Madam kòman w ye? Bondye vle delivre w men m santi e se isi w mache pa vre? Isi w mache? Èske w konn vin nan etid? Li bezwen moun ki pou ede l dan lafwa. Paske espirityèlman m wè w pa kanpe sou anyen. Èske w ap tande m? Ou pa kanpe sou anyen, ou bezwen pawòl Bondye. Ou bezwen vin nan ansèyman de la parole de Dieu. Èske w tande m? Ou vle Bondye delivre w, men chak fwa Senyè a vle delivre w, gon barikad, men barikad la soti presizeman bò kote pa w. Paske menm restorasyon mwen Bondye vle fè nan maryaj ou. Èske w tande m? Li vle restore maryaj. 1, 2, 3. Konbyen pitit ou gen? 3 pitit, paske se sa m wè. Bondye vle restore maryaj. Men, m ap, jodi a m priye pou ou. Mais la seule chose.